Alò, ki trètman? Nou konn nan bato a, dèfwa yo di medam yo konn gon move trètman ak timoun yo. Kijan sa te ye menm? Bon, trètman pa t byen menm pou medam yo ak timoun yo. Paske pa t gen douch. Medam yo te oblije pa t gen kote menm pou yo te fè twalèt yo, pou yo te benyen. Yo te fè tout jou sa yo san benyen abò a. Timoun yo te oblije tou mal fonksyone paske yo pa t ka fè twalèt, yo pa t ka benyen. Jis sa k te vin fè nou mal tou, ki koz ke nou di kòm nou menm si nou ap repran kanntè ankò, nou pa gen destinasyon pou Kiba. Yo pa t fè nou gwo mal, men gon mal yo fè, ke yo fè medam yo, ke mwen menm pandan m t ap asiste sa, m wè sa te di, sa te dwòl e sa te fè m mal anpil. Kote ke lè nou grangou, manje yo pa kòmsi ka fè anyen pou nou, yo pa ba nou yon manje tou ki ka satisfè nou. Yo pa ba nou lalè, kounyela a sa depan de medam yo vin ap pale avèk kiben yo, sa konn rive yo ale nan relyasyon avèk kiben yo, poukisa pou yon gwayav, pou yon detwa gwayav, pou yon detwa zaboka. Oblije kouche avèk yo pou sa. Wi, wi, oblije sa, sa fèt, sa fèt anpil, sa fèt anpil, sou lè de kan, sa fèt anpil, medam yo fè sa anpil, avèk ou, bon, ou konnen, moman grangou an, yo pa ka sipòte l. Ayisyen se yon pèp ki renmen manje anpil, li renmen manje, li konn manje anpil. Bon, lè l rive l jwenn sa, se konsa. Yo oblije, men se sèl pati sa k te fè kè m mal, fè kè m mal. Kiben yo taye yo pou gwayav. Wi, pou gwayav la. Ke nou menm nou pa bezwen nan peyi nou an. Ke nou pa bezwen, pa bezwen, nou pa twò itilize l paske nou genyen l an kantite. Pou wè lè moun sa rive yon kote, kounye a pou l al fè de jès sa yo. Pou yon twa gwayav, pou yon de zaboka. Sa a te fè m mal anpil. Lè yo pran de zaboka, yo manje l ou yo pataje l avè nou? Bon, yo manje l. Se kòmsi m di w kanntè a se yon prizon. Fòk ou gen kolòn pa w. Sa di chak moun a kolòn pa yo. Se tankou m jwenn yon sigarèt, yon pòs sigarèt, m ka bay chak moun pa m. M ban m yon moso salami. M fè chak moun pa m kado yon ti kal pou nou chak ka kenbe pou n tann jou an, pou n te ka vini. Men sa, se sèl sa tou m wè ki te ka fè m pa retounen nan yon bagay konsa ankò. Se sèl moman sa m te viv ki te fè kè m fè m mal, paske medam yo pa t dwe sibi moman sa yo. E pa t pou sa moun nan te sòti, li te sòti pou l al travay, pou l ale. Men èske se vyòl ki fèt? Se pa vyòl, se chwa moun nan, se volontèman ke li bay tèt li a aktivite sa? Men ou pa ka ret mouri grangou. Se kòmsi se yon egzijans li ye. Se kòmsi ou pa ka ret mouri grangou, se pa yon bagay ou ta vle fè, men pou yon Men pou gason, kisa yo fè yo menm? Bon, gason yo menm, yo just chanje rad sou nou. Chanje rad sou nou, kòmsi yo rele sa yo kanbya yo. Ok, ok. Fè echanj. Men pa gen vyòl nan sou bato a pandan n ap travèse lanmè a? Non, pa t gen sa ditou. Pa t gen sa ditou sou lanmè a. Lè n te rive atè, mouvman sa yo t ap fèt, lè n te gentan nan kan, bagay sa yo te konn pase. Men abò batiman an, nou te prèske viv tankou frè ak sè. Pa t gen de jan de bagay sa yo. Se lame kibèn ki te resevwa nou oubyen yon enstitisyon kèlkonk? Bon, lame kibèn nan te resevwa nou, men li an akò avèk ameriken ki se yon òganizasyon, se Lakwa Wouj te la tou, ansanm avè yo, Lakwa Wouj, te gen OIM ki te vini an kou tou. Men lè n tounen isi ofèt, lè n tounen ann Ayiti, ki akèy yo ban nou? Kisa yo ban nou kòm sipò? Kòm asistans? Bon, yo te ba nou, OIM te ba nou prè de 10 000 goud chak moun. Yo te ba nou 10 000 goud. Men, se menm jan m ap di w, w ap prefere ale rete Kiba, ou t ap prefere rete Kiba, paske Kiba, lè n ap sot Kiba, yo ba nou prè de 16 bis. Ki se tankou bis ki al Sendomeng yo. 16 gwo bis konsa ki fè yon delegasyon ki pral mete nou, nou te nan yon ti vil ki te rele Mayisi. Kounye a nou t ap transpòte pou nou t ale Santiago. Santiago. Se la nou t al pran bato a. Alò lè n te vin rive Ayiti, nou te vin wè ke tretman yo te ba nou Kiba, nou t ap di k pa t bon an, bon mwen menm m wè l te mil mil fwa pi bon ke sa nou jwenn nan peyi pa nou an. Paske lè yo fin mennen nou vini nan bato a, yo mete nou apèn, yo ka mete nou vè zòn midi, yo ka vin chache nou bò zòn 3 zè, nou fè tout tan sa yo nan solèy la, ke nou deja nan peyi nou. Lè yo vin avè nou ankò, se boure yo boure nou nan yon bis, nan yon menm bis ki fè Pòtay Leyogàn yo, tou malman, boure nou len sou lòt. Bon la m te wè Kiba te ba nou pi byen tretman ke peyi nou an. Paske m panse lè nou vin nan peyi nou, ke leta t ap pi kontan wè nou. Se te fanmi nou ki te vin rankontre nou, nou t ap jwenn bon akèy, men m wè leta pa t ba nou bon akèy. Yo pa t ba nou manje lè n te vini an, yo pa t ba nou anyen. Menm rad yo pa t ka pote pou nou, a di menm rad sal ki te sou nou, menm rad chire ki te sou nou yo, se yo ki te toujou ret sou nou pou jiskaske nou rive lakay nou. Èske kesyon m pral poze w la sansib, pran san w pou w reflechi anvan w di, anvan w repons lan. Èske w ta renmen moun k ap swiv dokimantè sa a, antrevi sa a, kontakte w? Si wi, ou ka bay nimewo w. Sinon, ou pa bezwen fè l. Bon, wi. M t ap byen renmen. Li pran nimewo m, m ap bay li. Ou ka bay nimewo an. Se nimewo an se 39 39 35 54 53. Ok, men non pa w se? Calix Rony. Ok, ok. Ebyen Calix, mèsi. Jan n di a nou espere ke sa fè enpak sou lòt moun. E l ka pote leson pou yo tou, èske w konprann? Wi, wi, wi. Enben ok frè m, anfòm.